Jodi a m vin pale nou de nou menm mesye dam k ap itilize rezo sosyo yo trè trè souvan. Ou renmen Instagram ou, Facebook ou, Twitter ou, chak jou ou sou yo pa vre? Jodi a m pral moutre w ki anje ki gen nan sa. Men avan m kòmanse, kite m di w, ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a. Ban m pran yon ti tan pou m moutre w kòman pou w abòne avèk chanèl la. Ok. Bonjour. Bonswa entènèt, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Ou renmen Facebook, Instagram ou anpil. Pa vre? Chak grenn moun gon fason y ap itilize l diferan k ap defann. Chak moun ap defann yon enterè pèsonèl sou chak rezo. Imajine w ou sou Facebook, w ap gade, w ap wè bèl imaj, bèl moun k ap pase. Epi tou, ou tonbe sou yon bèl grenn fanm, byen jòn, byen kanpe, men gwòsè bouda l nan kè w. Ou di w, kèt mesye, ou ta jwenn moun sa, sa se ou ta, ou ta frape moun sa yon fason, ou ta manje l. Ou ta renmen ze sa se nan grès ou pou l fri, pa vre? Epi ou wè se moun sa ki fè w yon demand ami. Ha, ou imajine w? Ou wè se bèl grenn moun sa ki fè w yon demand ami. Ou asepte san pèdi tan, rapidman ou kouri asepte. Pa vre? Bagay sa merite pran yon ti vè dlo. Ou menm k ap tande m la kounya, pran yon ti vè dlo. Paske sa m pral di la a, gen anpil nan nou ki p ap dakò l, ki p ap tolere l. Men m konnen gen anpil pami nou tou, l ap itil nou anpil. Epi tou, misye, epi tou, ou chita, ou wè moun nan fè w demand ami. Ou asepte, ou tou ekri moun nan, salut oubyen bonswa, oubyen buenos dias, oubyen buenas tardes, oubyen good morning, oubyen good afternoon, kwakèl lang nan. Epi tou, ou wè moun nan fè w repons nan yon lang ke ou pa pale. Ou menm, kisa w ale ou fè? W ale sou Play Store, ou telechaje yon aplikasyon. Ou fin tele aplikasyon epi tou ou tradui sa moun nan di w la, epi tou ou pale avè l. Gras avèk teknoloji, avèk telefòn Android yo, kounya anpil pami nou pale avèk yon pakèt moun nan yon pakèt lang diferan ke nou poko janm pale. Pa vre? M konnen nou konn sa trè byen pase m. Ok, ban m jis fè yon ti tripotay avèk nou. Gen yon mesye ki rele Frè Kouzen. Misye se yon nèg ki renmen itilize rezo sosyo yo anpil. Pa jou pou pi piti, fò l fè yon 5 èdtan dèyè yon ekran. Pou l sou Facebook, sou Instagram li, l ap byen pase, bagay yo bon pou li. L ap gad imaj bèl moun, l ap fè moun demand ami, l ap byen pase. Epi se yon bon lè, misye rete pandan l ap chat, epi li wè yon bèl grenn fanm byen jòn, byen kanpe, fè l yon demand ami. Li asepte rapidman. Epi tou, li ekri moun nan, li kòmanse pale avèk moun nan, kòmanse pale avèk moun nan. Epi tou, aprè 2 semèn, se grenn moun sa li wè ki di l li renmen l. Men yo p ap viv nan menm peyi, fi a viv nan yon gwo peyi, e misye ap viv nan yon ti anti ki pa menm jan avèk peyi dola yo. Epi misye wè se yon bon zanmi pou l kenbe o serye. Nan tèt kontak li, premye moun depi misye online pou l ekri se moun sa. Paske l gen yon gwo zanmi. Epi se yon bon jou, frè kouzen leve maten epi li ouvè nèt li pou l wè kiyès ki kite mesaj pou li. Lè l gade premye mesaj li jwenn, se mesaj grenn moun zanmi a. Kisa l di nan mesaj la? Ou ta renmen konnen? Ou ta renmen konnen kisa l di nan mesaj la, pa vre? Avan m di w kisa l di nan mesaj la, ou menm ki pa t ko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a. Ebyen, men kisa misye jwenn nan mesaj la. Fanm nan di l renmen misye. Ay fout! Misye kontan. Misye vole anlè, li ouvè de men l, o mèsi Bondye l resi jwenn chans li, mèsi Bondye l resi jwenn sa l t ap chache a anlè a, men l jwenn li atè. Misye kontan, l vole anlè, l ap ri, l ap souri. Menm yon ti manje misye t ap manje, misye gentan lage ti manje a atè. Manje a, li gentan pa sou manje ankò, paske l jwenn chans li, al yon bèl grenn fanm, yon grenn fanm konsa pou di l li renmen l. Misye santi l otonòm nan moman an. Epi tou, misye tou fè fi a repons, li di fi a kòmsi se sa l t ap, kòmsi fi a konn sa l t ap tann. Misye di l renmen fanm nan plis pase l. Fanm nan di misye l renmen l, misye di l renmen fanm. Oh oh! Yo kòmanse pale, pale, oh oh, moun yo fèk kontre, fanm nan di l renmen misye. Bèl ti pawòl ap tonbe, moun yo damou nan telefòn nan. Men sou paj grenn fanm sa a, kalte bèl foto, byen kanpe, men gwòsè dach li. Nòmal. Epi pale, pale, misye pale a fanm. Epi yon bon jou fanm nan di, a, fòk nou fè yon jan pou nou marye. Lè misye di, bon, nou pa nan menm peyi, kòman n ap fè pou nou marye? Fanm nan di, w ap vin jwenn mwen. Misye menm ki kontan, misye vole anlè, l ap ri. Li pral pati, l ap sot di kote li ye a. L santi l otonòm. Sa se sèl li menm nan fanmi l ki pral moute avyon. Misye santi, misye pa konn ki sen pou l adore ankò pou jou sa rive. Epi se konsa yo kòmanse pale, yo kòmanse pale. Yo kòmanse pale, pale. Epi fi a, misye pa gen yon goud. Fi a mande misye ki dokiman li gen, li fè deja. Misye di l poko gen kenn dokiman non. Fi a di, men degaje w fè paspò w. Men misye menm ki pa gen yon goud, li pa t ap travay, li pa nan menm mizi jounen, se nan telefòn li ye. Manman misye ki andeyò k ap redi travay tè, e abitan manman l ye. Redi travay tè. Oh oh! Paran misye se abitan yo, redi travay tè, fè pil travay. Oh oh! Misye rele manman l, li vin esplike l wi, li gon fanm ki jwenn li, ki renmen l, li moutre foto a. Bèl fanm byen kanpe, manman an souri, fanm nan ap viv nan lòt peyi. Fanm nan di l renmen misye, l ap antre misye lòt bò. Manman an santi se yon gras, se Jezi ki desann pou yo, paske yo pral leve atè a depi misye pati. Oh oh! Lè misye di wi se paspò fanm nan voye l vin fè. Manman an menm kwè l fè manman an wè mesaj yo, papa, frè, sè, yo tout kontan. Ase yo pral gon moun nan fanmi an k pral pati. Epi, lè y ale pou yo tcheke paspò, pa gen kòb pou y al fè paspò. Manman ki te gen kèk vye poul, avèk kèk ti kabrit, avèk kèk bèf manman te genyen, L ale l vann youn avèk de twa poul avèk ti kabrit, li konplete ti kòb la, l bay misye, misye ale rapidman li fè paspò. Oh oh! Misye fè paspò, li vini li di fanm nan wi l fè paspò a, rapid misye fè paspò a, imedya. Pap pap! Sou 3 jou bay misye paspò a. Oh oh! Misye kontan, li kòmanse ap pale a fi, fi a lè. Lè l fin fè paspò a, fi a di bon, kounye a l pral fè demach pou viza a. Li gon tonton l ki travay nan anbasad. Men fi a te di misye se Kanada l ap viv, li rezide o Kanada. Oh oh! Li gon tonton l k ap travay nan anbasad Kanada. Oh oh! Misye menm ki kontan, li di wi l gon tonton l, li pral mete misye an kontak avèk tonton an. Rapidman, li bay misye nimewo tonton an, misye annik ekri bonjou. Oh oh! Misye a gentan pale avèk moun nan kòmsi yon moun li te rekonèt deja, li te gentan konn tout bagay. Epi misye la, li byen chèlbè. L ap bay. Epi tou, misye, li fè misye voye kopi paspò a, foto paspò a ba li. Tout foto, mande misye yon seri de lòt dokiman. Misye voye tout ba li. Epi l di misye, w ap bezwen 500 dola kanadyen wi. Kèt misye di, m pa gen yon goud non. Kounye. Kounye a misye di, lòt semèn m ap ba w repons. Misye la, li vin ap pale a fanm nan, li di, men misye mande l 500 dola ameriken, fi a di, wi, se kòb sa w ap bezwen peye viza sèlman pou vini, m ap achte tikè a pou ou, sèl lòt bagay, yo lè w vini w ap jwenn tout bagay. E kounye a misye tèlman santi l konfòtab, li pa konn sa pou l fè. Li kouri al kot manman ankò, li di, wi, n ap bezwen 500 dola kanadyen. Lè manman di, woy, kote nou jwenn kòb? Misye pati, se yon gras. Manman pa gen yon goud ankò, li te gentan vann ti bèf la, ti kabrit, ti poul la, li pa gen yon goud ankò. Men misye k ap premye pati nan fanmi an, bon, se yon gras paske moun yo nan mizè, li pral leve yo. Se yon viktwa. A, a! Manman te gen yon ti moso tè. L ale l vann ti moso tè a pou l ka jwenn kòb pou l achte 500 dola kanadyen an bay misye. Manman fin vann ti moso tè a, li bay misye kòb la, misye achte 500 dola kanadyen an, li fè, li di, li vini, li ekri moun nan, li di wi, kounye a l prè, li jwenn kòb la. Men misye di, ya, ou fin voye tout dokiman yo, ou mèt voye kòb la ban mwen. Misye di, kòman m ap fè voye l ba ou? Li voye yon non moun bay misye. Misye fè transfè voye bay moun nan avèk kòb la. Men si misye entèlijan, li t ap wè se nimewo yon bank li t ap ba li pou l depoze kòb la sou yon nimewo yon kont. Li t ap ba l nimewo bank la pou l depoze kòb la sou yon kont. Misye wè se sou non yon moun. Misye voye l, li pral pati. Li di l pa panse a bagay konsa, paske li pral pati. Misye voye kòb la. Misye fin voye kòb la, misye voye mesaj. Misye wè yo li mesaj la, yo pa fè l repons. Misye al ekri fanm nan, li voye mesaj bay fi a, li wè fi a pa janm li mesaj. Pwofil WhatsApp fi a, li te wè bèl foto fanm nan te travay foto l mete avèk foto misye. Misye wè pwofil WhatsApp fi a blanch. Misye ekri fanm nan, li wè fanm nan pa janm konekte. Epi misye gentan voye kòb la, kè misye cho. Misye la l ap swiv. Misye ale, li ekri, li ale l frape l dirèk, li pa ka jwenn li. Kè tèt misye cho. Kon yon vè lanp, misye pa konn kote pou l met kò l. Sou 2 semèn, misye wè anyen pa janm mache. Ata ou la, anyen pa janm mache. Lè fanmi an menm pa ka konprann, li ap mande misye, wi, kòman bagay yo ye, misye menm pa konn sa pou l di, l santi l ap di, wi, l fin voye kòb la, l ap rele moun yo, l pa ka bagay. Mezanmi, ou wè nan kisa moun yo pran? Misye fin voye kòb la, l fè manman vann bèf, vann kabrit, li fè transfè. Manman an vann tè, l fè transfè voye kòb la bay moun nan. Ata wè la, l pa janm wè moun nan aje, moun nan pa janm pale avè l depi lè l fin voye kòb la. Kisa m vle di? Se pou m di ou menm k ap itilize rezo sosyo yo, gen anpil risk, gen anpil danje ladan l, fòk ou evite, fòk ou itilize rezo sosyo yo avèk anpil pridans. M konnen gen anpil pami nou k ap defann enterè nou, ki p ap dakò ak sa m di a. Men m panse gen pou nou l ap itil. Gen anpil bèl fanm ou wè, byen kanpe, men gwòsè bouda yo, san touta. Anpil bèl moun ou wè sou rezo a, sou Instagram, sou Facebook. Yo la, pataje bèl foto, bèl frechè, nòmal sou yo, kòrèk. Ou wè moun sa w santi w ta bò kote l. Anpil se pyèj yo ye, anpil se pwazon yo ye. Depi w goute yo, w ap mouri kanmenm. Anpil se pyèj, se pwazon yo ye. Fòk ou evite fè sa, ou menm ki gason k ap chache fanm sou Facebook, sou Instagram, ou menm ki fanm k ap chache gason, k ap chache tout patou. Gen anpil ou wè ki byen kanpe, ki byen nòmal, k ap vin fè w pwomès, se anpil se pyèj yo ye. Depi w kole avè yo, se ou mèt konsidere yo kòm chabon dife. Ou wè depi w manyen yo, si yo pa boule w, y ap sal ou kanmenm. Non pa m se Ti Pousteng. Rete konekte, pa bliye abòne avèk chanèl la avan w ale, gade si w te fè sa deja, abòne avèk chanèl la, rete konekte, m ap tounen. N ap kwaze m nan yon lòt ti detay ankò, se te konsèy sa m pote pou nou jodi a. Mèsi anpil.